Bonjou, bonswa avèk tout zanmi entènot, spesyalman fidèl abòne chanèl Jean David Info. Si w deja abòne, mèsi. Si w poko abòne, nou envite w fè sa konnya menm, yon fason pou w kapab ede chanèl Jean David Info avanse. E nou menm o nivo chanèl Jean David Info, nou pa fè bòz, nou pa nan voye monte, ebyen nou chèche enfòmasyon an kote li a, yon enfòmasyon ki reyèl pou nou kapab pataje avèk ou. E si w deja abòne, nou di w mèsi. Si w poko abòne, fè sa konnya menm, aktive ti klòch notifikasyon an pou w kapab ede nou avanse. Nou konnen peyi Dayiti ap travèse yon gwo kriz politik ebyen nan moman kote ke yon sektè nan vi nasyonal la, lopozisyon demokratik ebyen ki fè konnen ke ebyen Jovenel Moïse manda li fini konstitisyonèlman depi le 7 fevriye 2021 ki sot pase a la. E yon lòt bò, le gouvèneman, les proches du pouvoir, ebyen, yo fè konnen manda Jovenel Moïse kòm prezidan ap fini 7 fevriye 2022, toujou selon la konstitisyon. Ebyen, sou kesyon de rapò de fòs, ebyen, opozisyon an bò kote pa l, ebyen, l ap chofe beton an, chofe lari a, l ap itilize tout estrateji ke l genyen. E pouvwa tou nan lòt bò a, l ap eseye mete tout estrateji ke l genyen, ebyen, pou li kapab, ebyen, arive konsève pouvwa jiska 7 fevriye 2022 e pou li kapab òganize dè eleksyon o kou de lane 2021 an kou la e pou yo kapab, ebyen, remèt pouvwa avèk yon prezidan ki eli demokratikman. E yon lòt bò ou jwenn yon gwoup moun ebyen ki fè konnen ke ebyen desizyon an li pa lòt ke Depatman Deta ameriken ebyen ki genyen l e k ap bay li. E nou vrèman pataje avi sa, puiske ebyen sa fè anpil tan a fòs ke nou menm Ayisyen nou pa ka antann nou nan sa ki gen a wè avèk kesyon politik, kesyon pouvwa, ebyen gen yon enjerans ebyen amerikèn ebyen ki antre nan kesyon politik an Ayiti, anpil fwa se yo menm ki deside kisa k ap fèt. Ebyen, nou konnen Mecène Jean Louis ki se yon jij a la Cour de cassation ki te prete sèman ebyen le 8 fevriye ki sot pase la kòm prezidan pwovizwa, ebyen anpil moun ki estime ke fizikman li pa reponn, sante li pa reponn, se yon moun ki kòmanse antre nan laj, ebyen yo t ap kritike sa, ebyen videyo a pran lari kote, ebyen André Michel t ap fè repetisyon avèk li a plizyè fwa, ebyen pou li te kapab, ebyen arive prete sèman. Ann gade kòman sa te pase. Je suis Maître Joseph Mécène Jean-Louis, magistrat de carrière, le juge le plus ancien de la Cour de cassation de la République. Suite à la résolution du pouvoir judiciaire formellement, constatant formellement. Fò nou reprann, fò nou reprann. Fò nou reprann. Suite à la résolution du pouvoir. Suite à la résolution. Tande, nou pral reprann totalman. Ann nou rele ansanm. Nou pral reprann totalman. Suite. Ou pa wè? À la résolution. Je suis. Men chou m ap rekòmanse. Èske ou li tout deja? Ou pa gen ratman ankò. Je suis. Talè, talè. Atansyon, flash ou a, flash ou a. M ap konte pou ou aprè 4. 1, 2. Men, mete men. Mete w pi dwat. Sa avanse plis konsa. Non, wi konsa. La, eksantre. Efektivman. 1, 2, 3, 4. Je suis Maître Joseph Mécène Jean-Louis, magistrat de carrière, le juge le plus ancien à la Cour de cassation de la République. Suite à la résolution du pouvoir judiciaire, le CSPJ, constatant formellement la fin du mandat constitutionnel du président de la République, Son Excellence. Monsieur Jovenel Moïse, ce 7 février 2021, Je déclare accepter le choix de l'opposition et de la société civile pour pouvoir mon pays, pour pouvoir servir mon pays comme président provisoire de la transition de rupture. Que Dieu veille sur la nation haïtienne. Faite à Port-au-Prince ce 7 février 2021 à 9h45 du soir. Maître Joseph Mécène Jean-Louis, juge à la Cour de cassation de la République d'Haïti. Yon sèl ratman. Talè, n ap fè yon dezyèm plan. Kounye a la fò w gade kamera a plis. Li parèt ap plis ap li. Si w fatige, n ap fè w fè yon ti chita wi. Eben wi. Ou vle fè yon ti chita? Eben wi. Fè l fè yon ti chita. Ok, fè yon chita. Ba l chèz la. Chita.